M tande bagay yo, m tande bagay yo. Chak jou foutbòl, pati aprè midi foutbòl, mwen pa ka dòmi non frè. Men kay la kouzen, men kay la. Sye kouzen gen bagay. Bon, kay la bèl wi, men kay la bèl, frijidè, emisyon, televizyon. Ou konnen bagay la, fè efò. A, fè efò papa. Ti tonton ta reti a bòdè. Gwo milyonè isit wi. Non, ki bò sa, n ap fè efò. Emisyon bagay menm, oh. Sye. Vin non, vin non. Vin esplike m kijan bagay yo te pase Ayiti. Ayiti, Ayiti. Gen paspò m frè. Pa ka mache san bagay sa isi non. M ap fè tout m ap fè sa sou mwen papa paske gen kouri m kouri a. Anfen, ou menm ban m pale w. Kijan tèt ou ye la konsa menm? Gade tèt misye. Monchè, m tande fè wi, men se nan kouri pou m kouri nan ye. Non monchè, bon jan m tande bagay la ye Ayiti a epi konsa ou fè gwo cheve bagay pil bab ou. Monchè, ou konnen m pa nan geto menm nan zòn kote m ye la. Nan geto, jan m tande bagay la pa gen zòn. Yow, ti mamit diri menm kounya la, 35 dola l vann Ayiti wi menn. Aye pa bon menm non nan peyi a menn. Tèt chaje. Ah, nèg yo kraze peyi a. Non, sa m ap fè menn, lè m gen tan la m ap mennen w nan barbershop anba a, ou al jere sa poutèt jan w ye la gade rad ou se sa bon pou mwen. Menm isi a depi yo kenbe w papa y ap panse e gang ou ye. Ebyen n ap jere sa menn, n ap jere sa monchè. Ti kay la bèl menn, m renmen sa menn. Non, ou konnen, n ap fè efò. Pale m de manman w non menn, kòman bagay yo ye anba la fanmi an? Yo kriye avan madanm sa resi kite m vin la. Chè, men ou konnen, pa ka rete Ayiti pa gen travay, pa gen anyen. Nou chèche lavi. E sa l ye, e sa l ye. Non, kòman w vin la? N ap la ansanm. Men sèlman m pa vle nèg parese bagay sa yo paske se mande yon ti aktivite pou ou. Sa m pa vle pou w ap plenyen bagay. Konnen nan peyi nou pa gen bagay sa monchè ou konnen nou te trè travay an lòt bò a. Ou ka papa mwen kontan wè w anpil papa m ap tann m ap tann. Gwo nèg sa wap fè menm. Bagay yo papa. Kijan ye la menm? Ey, m di to, kounye a w parèt lakay la la, kounye a m wè w rive la. M ap tann lè madanm nan vini pou m prezante w li, pou m montre w li. Lè l soti la. E jan w wè m di w la pitit, jan w wè a, jan yo siko ba yo pitit. Kòman w konnen madanm? M renmen konsa w pale avè m tande. Mwen vle m di nou, m pral rive lakay la, m ap antre lakay la kounya, n ap pale anba fè tande madanm. Epi an konsa tande. Monchè ou gen madanm nèg epi ou pa menm dim sa lè n tap pale nan telefòn nan. Non men èske w panse m ka ret la pou kò m nan kay konsa pou kò m menn? Bon, pandan w pale a men moun nan pòt la. Bonswa. Kòman w ye cheri? Sa se kouzen m nan ki Ayiti a, ki te Ayiti a, li antre. Kouzen m nan m t ap pale w la, pitit matant mwen an. Li antre kounye a la a, ou konnen. E mwen l genyen isi a. Li vin la. Ou menm li genyen isi a, li vin la, li vin fè kisa? Oh. Ebyen e pa kouzen mwen, li pa gen lòt moun isi a, ki kote l ap vini cheri? M ap tann, m bezwen w wi, m ap tann machin nan kounye a. Non, non, pa enkyete w, pa enkyete w, m pral jere sa, m pral jere sa. M ap vini kanmenm. Ok, man. Mèt alèz kò w. Wè. Anfèt, depi maten patwon an sòti, li pa janm vini. Ban mwen si m ta siye sa yo la. M pa konn sa m ap fè. Mezanmi, depi maten, m ta al sou pati al gade si vwazen, si patwon m pa avèk avèk kèk zanmi. Oh, men patwon an. Mwen la wi cheri, kòman w pase jounen an? Ah, ou konnen fatig, anpil travay. M wè ou pa konn fè tout tan sa deyò. Ah, ou konnen manman. Ay, genlè pou m ta pran van pou ou? Non, pa benyen fatige w non. E, pran laptop la pou mwen non. Wi, patwon. Pou m ka rezoud kèk bagay. Wi cheri, m fini wi. Apre sa, di m, sa k regle? Mwen la wi, patwon. Ou mèt chita, mwen t alèz wi. Wi. Monchè, sa k regle menm, kòman jounen an te ye? Ah, jounen an trè byen gras a Dye. Ou manje? Wi, m manje wi. Ok, ok, m kontan sa. Gen tout bagay ki nan frijidè ou ka distrait w pa byen pran. Bon, e lakay ou, m pa gen bezwen, e lakay ou. Wi, patwon. Ok, ok. Yon pakèt bagay pou m regle la, menm pou bay la. Sa pa gen pwoblèm non, wè. Apre sa, ou pa pran nouvèl timoun ou yo? Bon, m pran nouvèl yo, ou konn lekòl la fèmen, l pral ouvri, m bezwen yon ti kòb m ta voye ba yo. Oh. Epi ou konnen lekòl la chanje inifòm tou, fòk mwen te ka chanje inifòm avan lekòl la ouvri. Ok, ok, ok. Men, sa w panse fè menm? Bon, m t ap voye ti kòb la, epi pou manman m ta achte twal fè inifòm, epi m bezwen bay valiz, soulye pou m ta voye kòb pou yo achte l. Ok, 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 m dakò. Bon, kòm m te ka di w la, e mwen menm pèsonèlman, e li pa t ap yon pwoblèm non pou m te ka ede w ba w kòb la jodi a menm, paske m pa gen fòk e labank pou m ale. Demen si Dye vle lendi, m gen yon pakèt bagay pou m fè. Si w te gen yon kont, m t ap depoze kòb la pou ou, epi m te kapab fè sa pi fasil, men e madi se li m ap kapab ba ou l. Wi, papa m gen kont wi. Papa w gen kont? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm, m pral soti pou w ap aranje epi w ap ban mwen, ou konprann? Wi. Pou nou kapab fè tout bagay. Ok patwon. E demwazèl la ap vini la wi, li te rele mwen, di konsa l ap antre paske li manman li pa alèz a manman an fè yon pakèt bagay l ap vin jwenn. Men patwon avan l vini fò w ta ban m yon ti kòb m achte yon ti les met nan tèt mwen, ou konnen sa k nan tèt mwen an li lèd. Ebyen pap gen pwoblèm non, m ap aranje tout bagay sa yo. Men fò w ta ban m kòb m achte sandal tou, ou konnen lè e pitit mwen li lè l ap vini fòk mwen ka. Men kote epi sandal m ba ou, sa w fè avè l? Patwon e etranje k ap vini, m pa ka rete ak sa m te genyen. Ou vann sandal yo nan malèt la? Non patwon, m pa vann yo non. Non m pa bwè kleren, e diven m bwè patwon. Ah diven w bwè? Wi. Bon, lè w fin bwè diven malèt, fò ou pa gen mari manman la. Non patwon, lè m bwè ti diven an, m santi m yon lòt moun. Ok, ok, ok. Wi patwon. Ebyen pap gen pwoblèm, m ap chache rezoud tout bagay pou ou. M pap rete non. M gon bagay m pral fè dabò. M pap rete. Ebyen ok patwon. N ap wè, n ap wè aprè midi a kanmenm. Wi patwon. Lè m vini m ap fè ban ou gen yon 200 dola m ap ba ou epi ou kapab aranje. Ebyen ok mèsi patwon. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok cheri. Si gen lòt moun ki vin la, y ap poze machin pou mwen, w a di yo konsa kite machin nan ba mwen bò klè tande. Ok patwon, ok cheri. Bòn fèt aprè midi patwon. Ou menm tou cheri. Ok cheri. Mesye gade jan patwon m bèl. Babay patwon. Yo, yo, sa k genyen menn? Rele bòs sa pase pa gen anyen la, nou blanch la bro. Fò n asire jere sa. Rele misye pou wè, pou w ka konn sa k pase, tande. Tcheke misye non papa. Ale, ale, rele misye. Telefòn nan ap sone men anyen poko ka pase non papa. Sige rele l, kontinye rele misye men. Yo poze, y ap pa tande w menm. Bòs la sanble ap fè vakam sou mwen. Ah ou konnen m ap rive sou ou men non granmoun pa gen pwoblèm. Talè bèl manman talè m gon apèl la m ap resevwa talè m ap pale avèw. Sa k gen la mesye? Alo bòs mwen. Sa k gen la menm? Ah ou konnen. Kote nou ye nan baz? Ah nou nan baz wi nou nan baz. Sa w kite pou nou anba menm papa. Ah ou konnen m ap rive sou ou menm. Fòk nou ta tcheke w pita paske nou pa gen bras nan men nou la ditou non frè. M ap voye yon moun pou nou. Pa bezwen pè m ap voye yon moun sou ou. Anben si w ap voye yon moun kote nou sa pa chalè. Ok tout bagay an G menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bèl manman. A ou konnen nèg mwen yo. Sa k gen la mafya? Se, sa k gen la? Nèg poze. Poze la. Anben wi. Sa k gen la frè? Poze. Nèg poze. Sa vle di avè nou bòs la te gen randevou ay. Alèz alèz wi. Se pa ban nou manti. Se byen kanpe. Yo, gade yon Lex baby 7. Yo, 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 sa klere. Yo, do. Yo, non, non, men, kòman w rele atis? Mwen menm Mafya. Mwen menm se yon sèl non m genyen, m pa gen lòt non non. Men fò bay li. Master Kenay wi. Master Kenay. Alèz. E ou menm frè? Ki travay ou la? Ap pale, m ap poze misye kesyon misye. Enben tann mwen, mwen k ap rive sou ou, sa k pase menm? Èske se avè nou bòs la te gen randevou a? Alèz, alèz, nou pa gen tan a pèdi non. Èske n pa rele misye? M rele misye m pa ka jwenn li non papa. Yeah, tande non G. E misye fon sòti la menm. Men sa vle di se mwen ki reprezantan misye. M pa konn si w konprann sa m ap di w lan non. Alèz wi. Sa vle di, kèlkeswa bagay ki genyen an, sa vle di se mwen l bay aksè. Si l pa la pou m ka pale ansanm avè nou. Sa k pase non mesye? Chak fwa m pase la mwen m toujou la men m pa sa k pase? E la street la ye. La street la ye? Ebyen di m non kisa n vle mesye? Lajan, kòb n ap chache. Lajan? Sa vle di n bezwen travay? Alèz. Shit. Ou di m ou bezwen travay? Alèz wi. Pandan de sa, kisa n ka fè mesye? Nou fizye moun, nou fè tout bagay nèt. Tout sa k posib nèt mafya. Bon e sa bòs la bezwen? E sa bòs la bezwen?